Men sa se yon kostim. Men, sè Mamàn li menm, men se ki kote li pote kostim si a la? M pa konn ki dra ki prese kostim si a. Mezanmi, kòman nou ye? Se yon plezi, se yon plezi. Nou santi n kontan, nou santi n lajwa. Se yon plezi chak fwa nou jwenn chans pou nou ansanm ak ou bò isit la. Pou moun ki t ap mande kijan nou rele, non an se Pastè Mèvèy. Pastè Mèvèy. E avan n ale pi lwen, ti konsèy la se abone. Premyèman sa pou fè lè w ap, anvan w ap gade nou la, se abone. Gade sou bò dwat la, w ap wè yon ti ekriti wouj ki make subscribe oubyen suscribirse. W ap pike dwèt ak ou sou li konsa, tchik, sou ti ekriti wouj la. Lè w fin pike dwèt ak ou sou li, kounye a la, l ap vin ba w yon ti klòch. Ti klòch si a li menm, w ap tape dwèt ak ou sou li epi w ap wè l vire li chanje tou. Si telefòn ou an angle, w ap wè l make all. Si an espayòl tou, w ap wè l make todo, todas. M pa konnen, m pa manman l, m pa papa l. Si an franse, w ap wè l make tout. Depi w fin klike sou li la, chak lè mesaj yo tonbe, w ap tande fè ting sou telefòn a w. Notifikasyon an moute, w ap jwenn tout bagay. Mezanmi nou pa gen tan, nou pa gen tan. Jodi a la nou gon bèl mesay, e m ta swate ke mesaj sa li menm, li antre kote nou pa ka antre. Bon, nou konnen, ay, bagay isi a bay pwoblèm, paske depi maten telefòn nan ap sonnen la a, tout fidèl yo ap rele pas, pas. Èske legliz ap reyini jodi a la? Bon, nou pa ka dezobeyi otorite, paske si yo bay yon prensip, fò ke nou respekte prensip. Nou poko konn kilè legliz ap reyini. Bagay sa fè m ap rechefli la a, m poko konnen kisa pou m di yo. Bon, sa ki pi bèl la, m te gentan fon rezèvasyon pou yo. M te gentan fè kòmand kèk tablèt, kèk tablèt, kèk tablèt. Lè n ap fè sèvis yo live, lè n ap fè sèvis yo live, pou yo kapab swiv sèvis yo. M fè kòmand 2 tablèt. Paske m gen 2 fidèl ke m renmen anpil, yo toujou travay di legliz la. M ta dwe fè kòmand plis toujou, men gen moun m ap swiv yo legliz la, paske louvriye ki travay merite son salè. M fè kòmand 2 tablèt, tablèt yo m fè kòmand yo la se tablèt pistach. E yo di m tablèt kokoye a pi bon, men m fè kòmand tablèt pistach. Lè yo lakay yo, yo ka kenbe tablèt yo nan men konsa. Konsa, yo kenbe tablèt la, e nou live nan sèvis y ap ka swiv e sou tablèt. Mezanmi, e ban m di yon bagay. Si nou wè jodi a la, legliz pa ka reyini, nou pa bezwen fè kè sote, nou pa bezwen pè. Paske, Labib te di, Labib te di isi a, li te di tout bagay sa yo gen pou rive. Nou menm se pou verite, nou la pou nou bay verite a. E gen anpil moun, si kòmsi yo te pran verite a foure nan zòrèy isi a la, pite soti nan zòrèy isi a la, gen anpil vye bagay ke y ap tande, y ap di deyò a la, yo pa t ap janm mete an aplikasyon. Lè ou tande pawòl la, ou dwe fè antre nan zòrèy dwat la la, epi pi soti nan goch la. Si ret anndan tèt a ou, tèt a w ap eklate. E pa amèn pastè non, e pa amèn pastè, mete an pratik. Ou menm k ap gade a la, mete an pratik. Pa egzanp, bon, lòtrejou gon bagay ki fè m sezi. Si moun nan te gen lapawòl, gen bagay li pa t ap fè. Men se nòmal si yo di w fè yon vye tenten pou fè l. Si w gen yon bib, men ou gen bib si a la pa egzanp, ou kite andidan kay la. Ou bale pousyè antre andidan l. Tout vye bagay kache andidan l. Ou pa gen tan pou li bib si a. Se chak sen silvès kondwi a moun yo lè w pral legliz yon jou dimanch maten. E lè sa w gen chans pou fon ti ouvè. Kon w vini ou voye non kwen. Pousyè kache andidan l. Se nòmal si yon moun di w vye tenten pou al verifye andidan l w ap jwenn li. Tout pousyè kache anndan l. Vye bout cheve kache andidan l. Lòt la soti kote li soti, li di fè revelasyon an, al gad andidan Bib la. W ap pran bout cheve, pran l pou bwè l, pou chase vye bagay. Si w te gen tan pou li Bib la, ou t ap toujou gen pousyè, ou t ap netwaye l. Sa yo di a la, se paske ou pa janm ouvri Bib la ki fè li gen chans pou vye pousyè e bout cheve kache andidan. Mwen menm di, depi se moun ki te fè dite si a, ki bwè bout cheve si yo, wè moun si a yo. Lanfè tou dwat. Depi w te bwè bout cheve si a, se demon k antre andidan w. E demon k antre andidan w. Bon, yon lòt ti moman tande gen youn ki di, pou al chache vye, pou al chache kokorat, pinèz, pou fè te. Yo p ap janm zanman m, yo p ap janm zanman pastè Mèvèy. Paske nou menm nou la pou nou ouvri je, ouvri je pèp la, pou nou bay verite a. Yo p ap zanman nou. Bon, gon bann nan yo p ap rele m ankò. Yo p ap rele m. Menm si w pa rele m, zafè gade w, zafè gade w. Gen lòt kote k ap rele m, tande. Gen lòt kote k ap rele m, menm si w pa rele m. Gen lòt kote k ap rele m. Se verite a m ap bay. M pa ka kite fidèl yo ap peri la. Sitou nan moman si a la, ou tande se yon kesyon de 1 mèt. 1 mèt 50. Non, non. 1 milimèt. 1 milimèt 50. 1 milimèt 50 si a ou tande yo bay la. Se bagay pou moun ki moun Okap Ayisyen. Ou ka kanpe labaryè boutèy. 1 milimèt 50 si a pou yon moun jiska Renay pou ap pale ansanm ak li. 1 milimèt 50. Enben, nou pa gen pwobèf ak yo. Nou pa gen pwobèm avèk 1 milimèt 50 si a. Bon, moun ki renmen bo yo tou sitou nan moman si a la pa gen tande, pa gen bagay si a pyès. Tann lè ra w. W ap pale a moun nan la e jis Karenay ou menm pou jis baryè boutèy sa fè 1 milimèt 50 rèspèktiv distans lan rèspèktiv. Kote nou te konn wè bagay si yo? Fò nou gentan wè pawòl la akonpli, pawòl la li akonpli, tout sa labib te di yo tout te gen pou rive. Hein? Non, se pa ba yo pastè, ban nou. Se pa ba yo pou di pastè non, ban nou pastè, ban nou pastè. Sè Maman Bondye beni w. M wè w la, m wè w la, m wè w la, Bondye beni w. Men se vre. Kounye a la, ou kwaze ak yon moun nan lari a la, ou pa ka wè si se li. Gon baboukèt. Every day, every night, yon baboukèt. Tout moun kounye a se baboukèt panyòl. Nou poko konn jis kilè bagay isi a ap fini. M swate ke pawòl la antre nan zòrèy dwat pou l soti nan gòch, pou l fè efè sou ou. Epi, nou konnen bagay isi a li menm, li pa biblik. M tande anpil moun ap di bòn fèt. Bon, nou oblije di tout manman bòn fèt. Paske, fò swate yo bòn fèt. Menm lè chak jou yo fete, fò swate yo bòn fèt. Bon m di nou yon bagay. Bib la di, nan Salmo 23, versículo 1, Letènèl se bèje w ye. Se bèje w. Jehová es mi pastor, nada me faltará. Si se bèje m, m pa gen dwa pè anyen. Ou pa gen dwa pè anyen. E lè w ale nan Sòm 27 ki di, L'éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je crainte? Se pa mwen k di. Se pa mwen k di. Si nou gade nan sal, nan sòm nan la. Bon, pou moun ki pa konn Bib a yo, sòm, ou jwenn sòm avan Lik. Ou jwenn sòm avan Lik. Men se sòm nan ki di. Wè, se pa mwen k di, se Bib la ki di.